Prezidan Jovenel, m ap pale avè w. I'm a man of God. M pa fè konn konbyen nèg ki pale avè w deja. Ou wè longè zòrèy ou, fè zòrèy ou di. Men tande m jodi a. Si w pa deside tounen sou desizyon sa, desizyon sa ap koz mò. Paske lè yon nèg se rebelyon ye, ou rebèl, ou panse se yon farawon ye, ou pa al gad Bib la. Fè moun ki konn li nan palè parèy ou yo al li pou ou. Al mande yo gade Ansyen Testaman kisa Bondye fè Farawon. Mwen al fè yo gade pou yo wè kisa Bondye fè Nebikadneza. Mwen al fè yo gade pou wè kisa l fè Sirus. Kisa l fè pou wè la grande Rome, la Rome antique, la Perse, la Grèce. Mwen al li mon ami. Ki kote ou vini, fò konnen ou moute sou, se tou do Bondye peyi a ye mon ami. Pèp ayisyen se yon pèp Bondye fè tankou Izrayèl, li livre yo entre les mains des incirconcis kòm ou menm, men pa bliye, menm jan l te livre Izrayèl avèk Nebikadneza, li livre pèp la ou menm, men monchè pa bliye ou pa bèt pèp la mon ami. E si w pa chanje desizyon sa, sonje m siyen l jodi a, ou p ap viv lontan. Ainsi parle l'Éternel. Fò nou wè, fò nou wè bout ou, e pou tout moun respekte Bondye. Paske Letènèl se yon dife li ye mon ami.